Donk an plen 21èm syèk, nou wè se pa posib pou moun ap benyen toutouni sou moun ankò. Non, nou pa tèlman renmen sa. Donk kisa nou swete ki pou fèt kounye a la pou sa, pou moun pa vin benyen la ankò toutouni? Wi, nou ta renmen nou jwenn yon sekirite pou sa, paske li pa fè sans. Lè w wè nou chita la, tout jèn gason toutouni. Granm maten, se pa nan lè solèy kouche, bèl bonè, tout timoun ap gade w, m pa tèlman renmen sa. Donk nou kondane sa avèk anpil, anpil enèji. Donk pou moun yo sispann benyen toutouni nan kanal la. Nou pa gen pwoblèm pou moun yo benyen, men fòk moun yo konfòme yo. Men pandan nou lave sou kanal la, kòman nou wè rad yo? Èske dlo a bon? Èske dlo a bèl? Èske dlo a pa deranje rad yo? Men èske lè nou fin lave, lè nou rense, nou lage dlo savon anndan kanal la? Nou lage dlo savon sou kote. Jis pou anpeche dlo savon pa detwi plant yo nan plèn Maribawo. Nou di w mèsi, nou di w se Radyo Televizyonè. Si nou remake nan blòk sa a, kote n ap fè videyo sa a, nan yonn nan pati nan kanal la, nou nan zòn Ponigo. E nou pral monte ankò nan zòn Labeyi pou n al nan tèt kanal la. Nou remake e manke pwòpte. Manke pwòpte. Byen ke sou tèt kanal la nou wè ti mesye yo ki toujou ap mete pwòpte. E ta sanble ti mesye yo pa rive nan zòn Ponigo pou pwòpte kanal la. Donk nou rankontre yon jèn fi k ap di ke chak maten genyen moun ki benyen nan kanal la. Yo pa gen pwoblèm pou moun benyen nan kanal la, men moun yo benyen toutouni. Kote y ap fè edikasyon pitit yo, yo mande aske pou genyen otorite konpetant yo pran responsablite pou anpeche sa fèt, pou moun pa vin benyen toutouni sou kanal la, paske yo gen timoun ke y ap leve nan zòn nan. Sa etone nou anpil an plen 21èm syèk pou tande moun ap benyen toutouni sou moun. Donk sa montre ke gen anpil travay pou fèt nan peyi Dayiti. Edikasyon moun yo pa fèt ditou. E fòk Leta pran responsablite l. Youn nan bagay n ap fè w remake, kanal la gen kote li pi laj. Si nou ap gade nan zòn nan la, w ap wè kanal la parèt yon ti jan pi laj pa rapò anwo sou tèt la. Nou gade dlo k ap desann pou al awoze plèn Maribawo, kote ki genyen diri, pwa, patat, manyòk, pwa, bannann, yanm, mazonbèl, tayo, elatriye. N ap gade kòman sa fèt, ki evolisyon ki fèt sou kanal la. Nou pral fè w viv tèt kanal la. Nou pral sòti zòn Ponigo pou nou monte zòn Labeyi.